Sa ke mesye Village de Dieu yo pran rantre ak li, ki gen 49 moun, selon sa pwopriyetè lan te pale ak nou toutalè a, e genyen yon bis ke yo tire sou li maten an, kote genyen 4 moun ki blese ladan l. Donk, vwala. Zanmi abòne chanèl mwen yo, m salye nou, m salye ou menm tou ki poko janm abòne avèk chanèl sa, e mwen envitew pou pran ti chèz baw pou chita tande kote ke nou pral pale anndan videyo sa de sitiyasyon ki ap devlope nan moman ke nap pale a lan Matisan, lan Vilaj de Dye. Nou konnen o nivo de Matisan, Vilaj de Dye, se yon zòn de non dwa kote ke pa janm gen twòp chans pou moun k ap travèse, sitou avèk kamyon machandiz, bis k ap soti o nivo dè vil de pwovens lan gran sid la pou rantre lan kapital la. Se kan yo fin pase Matisan pou yo konnen ke vreman y ap rive kote ke yo prale a san pwoblèm. Enben, lan yon premyè okazyon, mesye Vilaj de Dye yo, yo te pran yon bis ki te gen 49 moun ladan l, se te pou yon responsab de yon konpayi anndan vil Jeremi ke yo rele Edi. Tout moun konn bis sa a ki rele Dieu qui décide. J'ai bien dit, Mesye Eddy se responsab yon konpayi ki rele Dieu qui décide. Donk se yon konpayi de transpò ki fè Jeremi, Pòtoprens, Pòtoprens, Jeremi. Yo te pran yon bis, jan m di deja, ki te gen 49 moun e Eddy te chwazi peye ranson mesye yo te mande a pou l te kapab fè rekiperasyon non sèlman moun yo avèk bis sa a. Enben, lan jou sa a k sot pase la a, menm mesye Vilaj de Dye yo ankò, yo pran yon dezyèm bis, sèt fwa si ki te gen plis ke 49 moun ladan l, yo mande yon gwo ranson, yon gwo fòt sòm kòb ameriken. Antrepriz sa a, konpayi sa a, li voye kòb la. Selon enfòmasyon yo, aprè kòb sa a fin tonbe anndan Vilaj de Dye, dan lannwit, mesye yo wè limyè ki antoure vilaj la, fanm kòm timoun, klere yo tankou l te gwo lajounen. Depi aprè sèn sa a, bandi yo tonbe malad, sa k gen gwo dyare, sa k gen gwo pwoblèm, e lan moman ke n ap pale la a, medam mesye, enfòmasyon yo fè kwè ke gen yon rapò de fòs mistik k ap batay avèk bandi Vilaj de Dye yo, gen plis ke 4 bandi ki tonbe, e lan moman ke n ap pale a, genyen gwo bandi gwo non yo ki twouve yo lakay gwo ougan pou mande tretman, e ougan sa a li egzije 21 mil dola US pa tèt bandi pou l ta ba yo lavi.